Mwen menm jodi a e pou m trase yon egzanp. Gon ekip nèg nan mòn, depi wè yo pral lavil la yo pap met kach nen. Mwen menm e pou m trase yon egzanp la jodi a. Kèlkeswa nèg ki pase la, te mèt prezidan Jovenel Moïse, e pou m ba misye baton. E pou m fè yo respekte lalwa. Yon maladi ap fè ray nan yon peyi konsa, yo di moun nan pou yo met yon kach nen, hein, yo pran lari a, ok, pa gen pwoblèm. M ap pare pou yo. Yo, kanpe la m pale w patnè m. Kot kach nen w? Manman m poko achte pou mwen non. Manman w poko achte pou ou? Li poko achte pou mwen. Manman w pa fè rad yo. Li pa konnen yo di konsa, depi w ap pran lari premye bagay pou pran son kach nen. M pa konnen non. Ou pa konnen. Kanpe la! Kanpe la! Vire mwen! Kanpe la! Manman w pa konnen pou l achte kach nen pou ou. Konbyen ane w gen? 16 ans. 16 ans. Di manman w gen moun k ap bat moun nan lari a, tande! Wi. Pou kach nen. Men sa m ba ou, mete l nan bouch ou, fè vit! Fè vit! E m fè yo respekte moun. Gen radyo, gen televizyon. E menm si pa gen radyo, pa gen televizyon, ou ka jwenn nouvèl la, yon lòt moun dwe ba ou l. E pou w respekte lalwa. Yo kanpe la patnè m. Kòman kach nen sa ye bò zòrèy ou la? Kòman l ye la? Ou pa fout fè vit. Fò nou respekte, respekte lalwa. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm kisa? Deplase la patnè m. M ap jwenn ak zo grann mwen, sa k genyen? M ap fè nou respekte lalwa menn. M desou de machwè w nèg. Yo patnè m kanpe la. Kot kach nen w frè m? Sa k rele kach nen an? Kach nen, ou pa konn sa k rele kach nen an? Bagay yo pot men li sa, sa, kote l? Ki kach nen w ap vin pale ansanm avè m nan bòs? Ki sa k rele kach nen an? A kòman w ap pale avè m la patnè? W ap bat mwen pou sa? Wi m ap bat ou wi. W ap bat mwen. Wi m ap bat ou. Men bat mwen non. Pa men men. No, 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 no.